Kòman nou ye, kòman nou ye? Anfèt, fanatik mwen yo, m pote 2 medam sa yo pou nou. Sa w wè k kenbe tifi a ki anbrase l la, li rele Jenny Charles. Ok, men li, li rele Jenny Charles. Li gon ti gason, li gon timoun. M pa kwè l ko gen 19 an. Li fè timoun li an a laj de 15 an oubyen 16 an. Jan w ap gade l la la. Si w al sou paj li, sou anba foto l, w ap wè blòdè k ap tèks li, k ap di l bèl. E se vre, li bèl. Ha, gade. Timoun. Li gon pitit gason, men manzè. Pami 2, m jwenn 2 toujou. Ok, manzè rele Jenny Charles, li gon pitit gason. Li fè timoun nan bonè. Bon, m pa menm kwè l fè yon bon katriyèm. Ha, m egzajere, si m di katriyèm, m al twò lwen. Konprann? Li ka fè yon vye katriyèm, yon vye twazyèm, gade pou wè. Si w ta wè blòdè, si m ta al gad sou paj manzè, Facebook li, Instagram li pou wè blòdè k ap tèks li, k ap di l bèl, e se vre, li bèl vre. Pou n ta wè blòdè, dyaspora, ti bredjenn, konprann, k ap tèks li, k ap ekri anba foto l, k ap di w bèl, epi ou menm ki se egare, k pa konn anyen la, ki pote boure sou li la, pran pòz blòdè resan byen fre, konprann, epi l pap, li pran w, li trennen w bay Izo, l pote w bay Izo anba, menm moto nèg Izo konn fè mizik rap yo a, menm moto a dèyè do l. Èske nou wè? Gon videyo li fè nan lakou, nan pisin Izo a, men gen yon son mizik Izo anba videyo a, m oblije pa ka pote l. Nou konprann? Gon videyo li genyen, li fè anndan pisin Izo a, kote l ap byen benyen. Ou konnen, mizik Izo yo, Izo gen yon pakèt bann dyaspora djòl bòkyè k ap ede l travay, k ap fè mizik pou li. Dyaspora yo monetize videyo Izo yo. So pou evite copyright, pou evite sanksyon, m pa pote videyo sa pou nou. On videyo l gen sou paj li. Bon, si n al sou Instagram manzè, Facebook manzè, n ap wè koze. N ap wè ti blòdè resan bredjenn yo, sa ki di yo se OG, yo se orijinal, k ap kòmante anba foto l la. Epi talè l fè w je dou konsa, li fè w ti je dou. Demontre w li sou sa. Epi pap, li pran w, l trennen w pote w bay Izo anba. Epi nèg Izo fè w fè pikliz. Lè w rive nan vilaj la, nèg Izo fè w fè pikliz. Men li, li rele Jenny Charles. Li gon pitit gason, gade l. E li menm, e pami medam nou te wè Morvan t ap pase sou paj li an. Konprann, m met antèn mwen anlè, m gon antèn ki di m, men non manzè sou Facebook, men non l sou Instagram, al gade l. Epi m kouri m al gade m wè li, men li Jenny Charles. Bèl timoun wi menn. A 15, 16 an l fè yon pitit. M pa menm kwè l ko gen 19 an. Si l fè yon katriyèm, twazyèm, konnen m egzajere, konnen se chans. Si l fè yon vye katriyèm, yon vye twazyèm. Lè w wè yo bèl konsa, yo pa konn anyen, tèt yo vid. M pa kwè menm non yo yo ka ekri lè w wè yo bèl konsa. M pa kwè menm non yo, yo ka ekri non yo byen, san yo pa fè fot nan non pa yo. Gade l. Antouka ti mesye, pridan tande ti mesye. Pridan dyaspora yo, pridan ti blòdè yo, ti bredjenn yo, pridan. Lè nou wè 2 vègonde sa yo sou rezo a, pa pote boure. Paske Ayiti gon grangou rèd e fanm pap soufri pou ou. Sa se klè, fanm pap soufri grangou pou ou. Antouka ti mesye, evite bèl timoun sa yo sou rezo a. Mwen menm, lè m wè yo, m koupe yo kout je. Dayè mwen menm m pè moun Ayiti. Paske nan nivo Ayiti rive la, nan nivo grangou Ayiti rive la, m pap di, m pap jeneralize l non, anpil moun prè pou l fè yon lòt abi pou l anrichi tèt li. Anpil Ayisyen, anpil ti jenn prè pou l detwi yon lòt, pou l tiye yon lòt, pou l fè kidnape yon lòt, pou l fè tèt li byen. Se sa fè m pè, yon seri de moun Ayiti m pè, m limite yo mwen menm. Mwen menm! Mwen toutotan, kòm yo, mwen m pa pou sa non, kòm m tande gen gon gwoup militè ki gen pou vin antre nan peyi a pou met lapè, toutotan pa gon kò militè etranje k vin nan peyi a, m pap met pye m nan peyi Dayiti. Mwen menm, m bay yon pakèt bann ti vòlè pa menm al lekòl vin kidnape m, m pa menm gon goud nan mouda m. Anba tè yo jwenn mwen. Antouka, men manzèl rele Jenny Charles. Ti mesye evite li, gad figi l byen. Anpil ti blòdè sou rezo k ap ba l ti tèks anba foto l, anba videyo l, ti cheri ou bèl, ou fè je m dou, m anvi wè w. E vre! Epi pop li pran w l al mennen w bay Izo. Epi Izo fè w fè pikliz. Antouka, e m ap pote rès yo pou nou. M pote 2 pou nou toujou. Pa bliye, jan m di nou sa, ret branche. M ap fè tout sa k posib de mwen menm pou m wè si m te ka vin yon ti mini studio nan nivo ke m kapab pou m fè live pou nou nan jou k ap vini yo la. Mèsi.